Soti nan kann nan la, ou jan tande moulen ap moulen la, pou pase nan bwaye l, lè w fin bwaye l, ou jwenn vizou a, vizou se sa k rele ji kann nan. Lè w fin jwenn vizou a, kounye a w mete l nan pyès la, kounye a l pa vizou ankò, kote l kòmanse travay, li vin rele rap. Lè l vin rap kounye a, otomatikman li vin rap, w tann pyès la tonbe. Lè pyès la tonbe, se yon bagay ki ka pran ant 3 a 15 jou. Paske yon pyès ki byen demare, ki byen travay, li ka tonbe sou 3 jou. Men yon pyès ki pa byen tonbe, ou pa etonan ou ka wè l fè 10 a 15 jou. Lè l fini, men pwosesis distilasyon se yon sèl jou li ye. Li pa menm yon jounen tou, sa pral depann de ki aparèy ou genyen. Pou fè yon doum kleren, ou ka bezwen yon 5 a 6 èdtan. Sa pral depann de ki aparèy ki nan men w. Ou konprann? Ok. E pou fè yon doum kleren, kòman estimasyon an ye? Oubyen èske se pa kamyon, konbyen doum kleren yon kamyon ka bay? E pou fè doum kleren an, ou kontwole l pa rapò a bari. Sa k rele bari a, se mezi ke nou itilize nan pwodiksyon an. Gen de kann ki byen sikre, ki gen anpil, to alkòl la anpil ladan l, w ap bezwen 5 doum ji kann, oubyen 5 doum rap, oubyen 5 doum vizou. Sa va depann de moun k ap tande l la, ki jan l konprann li. Sa yo rele dlo kann nan? Dlo kann nan. Ay di wè tout sa se yon tèm di. Gen yo rele dlo kann, yo rele l ji kann, yo rele l vizou, yo rele l rap. Ay di chak moun nan lokalite ba l yon non diferan. Men bon tèm nan rele vizou. Ay di ou bezwen 5 doum vizou ki pral dekonpoze, ki pral vin ba w rap, k ap ba w 10 po alkòl, ay 10 po kleren. Sa se yon rap ki nòmal. Paske genyen pèz dlo kann, pèz sik la rele pèz dlo kann nan. Pèz dlo kann nan otomatikman ou gon dlo kann ki peze a 6 degre, 7 degre, ou jis bezwen 5 doum ji kann pou ba w yon doum kleren. Men si kann nan pa peze, li peze 3, 4, li peze 2, w ap wè kounye a ki kantite doum w ap bezwen, ou ka bezwen 10 doum pou jwenn menm 10 doum nan. Si yon kann ki peze 1, bon yon kann ki egal 0. E sa fè dèfwa lè moun nan di, a monchè, kann mwen an pa fè kleren. Men li pa gade an jeneral koz ki fè l pa fè kleren an. Se paske kann li an pa peze. Paske gen anpil moun jiskaprezan ki itilize metòd akayik la. E mwen konn wè yo kite kann yo ap sèch. Èske l gen yon avantaj? Li trè dezavantaje. Paske kisa w konnen pou m ta si? Moun yo di ke yo kite kann nan atè pou sik monte ladan l. E pa vre. Tan kann nan rete atè e tan sik li ap desann. Ou wè, pa egzanp, ou wè kann nan, gen de kleren ou bezwen, fòk kann nan ta tou fre pou fè kleren sa. Gon bagay tou, gou, odè. Pou bezwen kleren ki pi gou, fòk kann nan pi fre. Tan kann nan ap rasi atè, se tan kleren an vin pi gen pi move gou. Paske wè nou pase yon seri de kote, ou wè kann nan gon gwo sant, kòm si ou wè li gentan gen yon sant vidanj, enben sa k vin pase? Se paske kann nan fè twòp tan atè, li vin rasi. Paske moun nan nan may li, nan lespri l, paske pa bliye ou konnen peyizan li menm li aprann avèk letan. Li pa fè ankenn etid, se, n a di se de bagay ke yo rele l, yo di l, li tou kapte l, li di a, si m kite kann nan redui, m ap jwenn plis siwo. E pa vre zanmi m. Pou ou kapab jwenn siwo nan kann nan, se lè ou bouyi dlo kann nan. Sa vle di m gen yon dlo kann, pa egzanp, m gen yon dlo kann, dlo kann nan te peze 4. M bezwen fè dlo kann nan peze 6, kisa m fè? M bouyi l. M redui dlo kann nan. M etire kantite dlo k ladan l, m ap kite sik la. Men, kite kann nan atè, li p ap ogmante alkòl li. Okontrè, se diminye l ap diminye alkòl la. Ok. E pou sistèm siwo a? Pou fè siwo, kòman sa ye? Enben, fè siwo a, se yon bagay, siwo a li menm se yon bagay ki senp senp. Se kisa w fè? Se dlo kann nan, e ou pran epi ou mete l nan yon chodyè, chodyè sikui. Epi li bouyi, pandan l ap bouyi, epi ou gen yon kimwa nan men w, w ap etire kim, w ap retire kim nan, e l ap redui, l ap redui, l redui, jan m te di w la, ou retire kantite dlo ki ladan l, epi ou vin jwenn siwo a. Paske otomatikman li bouyi, li bouyi, li vin kuit, ou kanpe l. Etap li a pi long ke. Li pi fasil. Si w bezwen siwo nan menm jou w woule kann nan, nan pita w jwenn siwo. Èske se tip de kann sa? Paske souvan yo fwa yo di yo kann nan la menm vòlè. Non, e menm kann sa yo, senpleman men pou fè siwo a fò kann nan pi fre. Men poukisa moun yo pa twò fè siwo? Èske kleren an gen plis kòb? Kleren an plis avantaje, kleren an gen plis kòb ladan l. Paske pa bliye ke moun k ap fè siwo a, li pral vann li a yon nèg k ap fè kleren. Men nèg la li menm li pa bezwen siwo. Li tou vann, li tou fè kleren li fini. Paske m di w sa deja, se yon kesyon de mache. Mwen menm jounen jodi a, si m deside, si m jwenn moun k ap pran siwo nan men m, m ap fè siwo. Men kòm mwen pa gen mache pou siwo, se pou kleren m gen mache ak wonm, mwen plis fè, mwen plis travay nan kleren avèk wonm. Men pa bliye m di w sa, peyizan renmen gade. Sa l wè tout moun ap fè, se li l fè tou. Li di, a monchè, kleren siwo pa vann, se kann ki vann, m ap fè kann nèt ale. M ap fè kleren nèt ale.